Bonswa mes amours, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi w Herbine Chipiro ki ankò yn fwa lakay ou, ou menm kap gade m pou la premyè fwa, mwen di w byenveni, e ou menm tou ki poko abòne ak chanèl sa, sa wap tann? Mèsi paske w pral fè sa. E lè wap abòne sitou pa bliye sone ti klòch la. Poutèt pou ka gen notifikasyon de videyo ke nap genyen yo. E sitou, nou gen pou nou live pa two lontan pou ka rete konekte ansanm avèk nou. Mèsi paske w pral fè sa. E m tyen a remèsye ankò yn fwa tout nouvo abòne m yo. Mèsi paske nou te pran le swen pou nou te sone ti klòch lan. Mèsi ankò mes amours. Jodi an kòm mwen te gentan pwomèt nou jodi an nou pral pale. Kòman pou fè fas a yon sitiyasyon parèy nan yon relasyon kote mesye a inyore w, imilye w, neglije w, pa ba w valè, pa ba w respè, ba w matlòt. Kòman pou fè fas avèk jan de sitiyasyon sa yo lè w nan fwaye e ke gen plizyè timoun avèk mesye an e ke w pa ta renmen kite fwaye a. Konsèy, konsèy pa m pou nou ladsi. Le pi souvan, gen gason, tankou m te di nou nan semèn pase nan videyo ke m te sot poste dènyèman an, le pi souvan gen gason li p ap di w kategorikman li pa bezwen w ankò. Li jis ap pote de jès pou l fè w santi ke li pa bezwen w. Men pa bliye, mes amours, relasyon an li, kòman m te ka di sa, vice versa. Menm jan mwen pote l lakay mwen, fò m ka resevwa, m ap bay, m ap resevwa. Ok? Si l ap fèt yon sèl kote, sa vle di li pa ekilibre, pa gen relasyon. Men pou fè fas a yon jan de sitiyasyon parèy, ou nan yon relasyon, kote nèg la pa ba w regle anyen pou li, li neglije w, li imilye w, li pa konn si w nan kay la, li pa ba w valè, li pa ba w regle anyen pou li. Se kòmsi nou tankou de etranje k ap viv nan yon mezon. La seule chose, ou konn sa w ap fè? Chache lwazi bay tèt ou. Chache yon lwazi bay tèt ou. M vle w mete nan tèt ou ke je me connais moi-même. Fière de ce que ou ye a, de moun ou ye a. Pa janm rive nan pozisyon pou yon moun, ou di mwens yon gason, ap fè w santi ke ou pa anyen. Pou w ap mete ou atè, pou l fè w santi ke ou pa gen valè. Non, ou gen valè. Sa pral depan de jan ou menm ou bay tèt ou valè a. Se ou pou bay tèt ou valè pou yon lòt moun ka ba w valè. Si w pa bay tèt ou valè, lòt moun p ap ba w valè. Moun ki nan fwaye a p ap ba w valè. Moun ki ap viv avè w la p ap ba w valè. Paske dayè, se yon moun ki konn vrè valè yon valè ki pou bay yon bagay valè. Ok? Ban m di w, se pa lefèt ke yon gason ap maltrete w, neglije w, imilye w, pou ou menm ou panse ke ou pa anyen, se paske ou pa bon, ou di mwens ou santi w blaze. Non. Chache yon lwazi ba tèt ou ma chérie. Nèg la nan kay la, nou gen timoun, li vini li pa okipe w. Toujou fè travay ou antanke fanm. Ok? Toujou fè travay ou antanke fanm. Pa gade paske l ap fè tenten ou menm tou ou pral fè l. Se pa solisyon sa. Kite l fè tenten l lan, l ap rive yon moman l ap bouke. L ap bouke. Paske lè l vin reyalize tout tenten ke l ap fè a, l ap di kèt madanm mwen pa merite sa, fò l reprann konsyans. Fò l reprann konsyans. Men pou l reprann konsyans lan, gon bagay fò w fè. Fòk ou rete nan lapriyè tou wi. Paske gen de lè, gason konn ap prezante yon seri de konpòtman, men se pa li menm ki fè l volontèman. Se swa l gen yon fi ki renmen l, ou gen yon matlòt ke w pa konnen, epi k ap tagèt fwaye w. Petèt ki fè vye bagay, maji sou mari w, pou fè mari w bliye w, pou fè mari w imilye w. Dèfwa nèg la konn menm ap bat ou, l pa rann kont poukisa l ap bat ou. Sa k fè sa, paske sa l ap fè a, l pa rann kont de sa l ap fè a. Li pouse pa le dyab, pa lèzespri malin pou l fè sa l ap fè a. Men ou menm, ki se yon sèvant de Dye ki renmen priye, lè jan de ka sa prezante, ou pa lese ale. Ou pa lese ale non. Ou konn sa w fè? Avan tou, ou rete nan lapriyè. Ou di Bondye m pa dakò non pou fwaye m kraze paske m pa t marye pou m separe, m pa t marye pou m divòse. Ou rete nan lapriyè. Dezyèmman, ou toujou fè travay ou antanke fanm. Pa di paske mari m ap neglije m nan kay la, m p ap fè manje ba li, M p ap okipe l, ok, m p ap okipe l, m p ap ba l regle anyen pou mwen, m p ap abiye l, m p ap lave rad li, m p ap, Toujou fè devwa w antanke madanm, antanke madanm marye, ok? Toujou fè devwa w antanke madanm marye. Ou wè lè l rive nan sitiyasyon sa, lè l wè l fò twòp, l ap pran konsyans, l ap di kèt madanm mwen pa merite sa. E ou menm, ou konn sa w fè? Pa mete w kraze. Ou wè lè gason wè w kraze konsa, ou ba l legen. Ou konprann? Paske gen fi le pi souvan paske nèg la kite yo, yo konnen lavi fini. Non! Lè nèg la ap maltrete yo, nèg la antre nan kay la, l pa ba yo regle anyen. Non! Sois forte, ma chérie. Mete w byen bèl, mete w byen fre. Okontrè, ou konn kijan gason ye? Se tankou yon ti pijon, ou wè lè w pral kouri kenbe yon pijon, li vole. Men kou w fè kòmsi w pa sou bò l, ou wè l ap mache dèyè w. Se konsa gason ye. Menm si w wè y ap fè tout pwonpòz enpòtan sa yo, manti. Fè kòmsi w wè pandan l ap imilye w nan kay la, l ap meprize w. Mete w byen bèl, toujou mete w byen fre. Chache lwazi ba tèt ou. Dayè kounye a se sa k pa manke sou YouTube. Chaje ti feyton, chaje ti show. Chache yon lwazi ba tèt ou. Gade yon bagay pou retire strès. Pa kite strès anpòte w paske yn fwa ke strès ap anpòte w, ou konn sa k pral pase w? Ou pral malad, ou pral fè tansyon, ou pral fè sik pa fòs, w ap vin megri, cheve nan tèt ou ap rache, w ap vin blaze. Ou wè lè yon nèg ap maltrete w nan yon relasyon, se lè sa pou mete w pi bèl, se lè sa pou mete w pi fre, pou fè l santi ke sa l ap fè a pa deranje w. Ou konprann? Fè l santi sa pa deranje w. W ap wè li menm l ap di kèt sa k pase madanm mwen. Li genlè gen yon lòt nèg. Mwen madanm mwen malgre sa m fè, sa pa deranje l, li toujou byen bèl, li toujou a souri o lèv. Menm si enteryèman ou konnen ou pa byen. Men montre l ke ou byen. Paske le fè ke ou mete w pi kraze a, li jwenn plis fòs pou l fè w di mal. Paske pa bliye gen relasyon moun nan li pa ka di w l ap kite w. Men l ap fè bagay ou menm pou desteste l. Ou pa konprann? Pou fè yon reyaksyon pou mete l deyò. Ok mes amours. M ap ankouraje nou. Kèlkeswa sitiyasyon ke w ap viv nan yon relasyon, pa lese ale. Pa di kèt nèg la kite m lavi m fini. Non, lavi pa fini. Yon, yon, kòmsi, arive yon moman fò l pran konsyans ke sa l ap fè a pa bon, l ap retounen. Se pye bannann nou ye cheri, pa bliye. Depi w marye avèk yon nèg, se pye bannann nou ye. Menm si w wè l ap fè tout tenten sa yo, li nan moman de foli, l ap retounen vin mouri nan pye w. Men ou menm, si nou gentan gen plizyè timoun, à vrai dire, se sa m di wi, si nou gentan gen plizyè timoun, nou nan relasyon lontan, nou pa anvi kite. M ba w ti konsèy sa a. M sur ke mari w ap tounen back. E rete nan lapriyè paske le pli souvan tankou m di w, gen de fi lè l pran mari w, li pa pran l konsa. Se vye bagay li fè sou nèg la, pou l pè, pou nèg la rayi w, pou nèg la pa ka wè w, pou nèg la bat ou. Ou menm fò w rete nan lapriyè. Men pandan w ap rete nan lapriyè w la, rete avèk tout frechè w. Pa lage kò w, pa blaze kò w, paske lavi pa fini. Ok, ou ka rekipere mari w, men se konpòtman w ki pral fè w rekipere l, fason ke w ap fè. Ou toujou fè devwa w antanke madanm marye. Epi, ou menm tou, w ap jere tèt ou, ou rele sou tèt ou, chache tèt, lwazi ba tèt ou, e pran liv, fè ti lekti, gade ti show, mete w byen bèl, ou konprann? Epi, w ap wè kòman bagay yo ap ye. Ok, se te ti konsèy sa m te gen pou ou. M swete ti konsèy sa te itil. Si w poko abòne a chanèl sa, sa w ap tann? M ap ankouraje w fè sa. Ok, je vous aime. Bye. Passez bonne journée mes amours. Bye bye.